tande. E dosye k vin jwenn mwen, endyen m pote mwen, yo di m epòk kowona, Shabba pa voye yon goud pou pitit li, yon goud pou madanm ni, e se ou menm ki t ap jere fanmi an. Èske se vre? Bon, m pa pral di l konsa paske sa ka parèt kòmsi denigre, but mwen menm antanke prezans mwen te la, m jis fè sa m te gen pou fè. M pa konn kominikasyon pou m mande èske l voye, èske l pa voye. Si m di w li pa voye, m pa ka di w yes, si m di w li voye, m pa ka di w yes. Paske yo gen timoun ansanm, m te gen yon gwo bagay m te toujou ap repwoche, m te toujou ap di, listen, fò w kominike ansanm avè l, epi fò ke timoun yo take care jan pou yo take care a. Jan m di w la, m pa gen timoun, but m gen neve ki leve nan men m, fè ke m konnen ki depans ki genyen nan yon timoun. So, under watch pa m, yo pa t ap ka janm gen pwoblèm sa a. Yo menm, antanke timoun. Sa ke gen de seri de bagay kòmsi m fè yo deja, m pa konn, jan m di w la, m pa konn Shabba, m pa konn menm last name Shabba, m pa konn ki fanmi Shabba kòmsi pou m ta ka fè jan de bagay sa yo pou li. Men trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Se dirèkteman avèk dam lan, epi mwen te konn tonton l, epi that's it. Trè byen, trè byen, trè byen sa m pral di a la. Men kòmsi e se yon dam yo di m ou gen kontwòl li depi lè l a Shabba. E se yon fanm ki renmen w tou, e depi lè l a Shabba. Se yon fanm ou gen kontwòl li pase Shabba. Èske se vre? Bon, m pa pral kouri di sa paske tout moun gen dwa tèt yo, paske mwen menm m toujou renmen fè yon fi endepandan. Gen dèfwa gason konn fè jan de bagay sa yo, paske mwen menm se konsa m pran plezi m, m renmen yon fi endepandan pou l fè sa l gen pou l fè, lè l gen pou l fè l, e lè l vle fè l. Ou konprann? Paske m pa ka pran de strès pou m pran strès pa m apre pou m pran strès yon lòt moun met sou strès pa m. Men Ou konprann? So, jan de bagay sa yo, m pa gen pouvwa pou m kontwole malè moun. Akoz de koneksyon nou, akoz de kominikasyon nou, nou pa janm vrèman nan yin hang, nan joure, nan jan de bagay sa yo. Se lè y ap joure lòt, lè y ap vekse lòt. M pa janm rive nan nivo sa a avèk fi. Jan m di w la, m se yon moun ki vrèman kwayèt. E la kesyon m pral poze w, e nouvèl ki vin jwenn mwen, e yo di m Shabba rele w l pale avè w deja. Li di monchè kite madanm mwen repo, m vle tounen a madanm mwen. Èske se vre Jeff? Bon, li pa t nan fason sa a. Li pa t nan fason sa a. Men Jeff, nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m ou menm kanpe dan pou cancel rezidans Shabba. Èske se vre? Bon, m kwè si gen lòt moun k ap tande m ki konprann, ki konnen m deja, m pa de ce genre pou m pran plezi nan malè moun, paske Ayiti deja pa bon, rezidans pou yon moun isit, gade depi tan yo gen ansanm, e a nos jours, m pa kwè se aprè tan yo gen ansanm lan pou se mwen k pou ta kanpe rezidans. Se yon rezidans ki petèt te deja kanpe, ò ki pa t la ankò, donk m pa rive jis nan limit sa a pou m ta koupe rezidans. Jeff, yo di m fanm nan ki fè w pran nan men Shabba, se tanperaman w ou toujou la, nenpòt sa l bezwen, e m kwè pou peyi lòk.